Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Dieudonné Vernet, e mwen etidye Business Administration Etazini oubyen sa nou rele administrasyon dantrepriz la. Epi mwen etidye Marketing Digital tou Chili. Nan okazyon sa, mwen pral gen pou mwen prezante nou e fason nou kapab chwazi yon hosting oubyen fason ke nou kapab chwazi yon domèn lè ke nou pral fè yon sit. Ok, pa bliye premye fwa nou te fè yon ti entwodiksyon sou WordPress, e sa l ka fè, pou kisa nou pral aprann li, ok. So, nan okazyon sa, nou pral pale sou bagay sa yo avèk anpil lòt bagay ankò. Dakò? Ou prè? So, ann kòmanse, sa w panse? Byen. Let's get started, ann kòmanse, that's the same thing, ok. Ya. Premyeman, n ap gade kèk definisyon, ok. Premyeman, kisa yon hosting ye? Hosting nan, se sa ke nou rele an kreyòl lojman, ok. Se kote ou loje sit entènèt ou a yon fason senp. E se kòmsi ou te lwe yon kay. Jeneralman, ou konn wè lè nou itilize tèm lojman, pa egzanp, ou te alakanpay, ou monte Pòtoprens, ou pral nan inivèsite. So, ou dwe fè yon lojman, ou dwe lwe yon pyès kay oubyen yon kay, m pa konnen. So, ou pral fè yon lojman. Lojman, tou senpleman, fwa sa, se ou menm ki pral abite. So, e menm jan tou, lè ou gen yon ide an tèt, ou vle fè yon sit pou al fè biznis sou entènèt la. So, ou bezwen yon lojman, ou bezwen yon kote pou loje sit sa. Se kote sa, jeneralman, an anglè, nou rele hosting. Ou sonje, nan biyoloji, ou te konn etidye mo sa, ki se yon host, ok? Yon host, jeneralman, se èt ki sipòte lòt èt la, ki se parazit la. Se sa ke yo te konn di, ok? So, se menm, e toujou menm ide a, ok? Hosting nan, li sòti nan menm fanmi an, ok? So, host se sipòte, se loje, se sa sa vle di, mo sa, ok? So, se sa ke w fè pou sit entènèt ou a. Se sa sa vle di hosting, lojman, ebèjman, yo konn di tout bagay sa yo. Men se yon bagay ki senp, se menm kontèks lè ke w itilize l avèk kay kote w abite a, se menm kontèks la, tou senpleman, se pa ou menm k abite nan kay sa, men se sit entènèt ou a, dakò? E domèn nan menm, kisa nou ka di? Jeneralman an anglè li ekri konsa, domain name, ok? Oubyen an fransè yo ka di domèn. Se pa ni de ni twa, se non sit entènèt ou a. Pa egzanp, Djedo Academy, se konsa sit entènèt la li rele, ok? Se non an. Pa gen anyen de espesyal. TikTok, lè w di TikTok, se TikTok, toutan w ap repete TikTok, se domain name nan, ok? Se konsa, e gon sit entènèt ki pou TikTok, ok? Menm lè w wè l sou fòm yon aplikasyon, bagay, li gen yon domain name, ok? E se TikTok. Menm jan pou Facebook, se yon sit entènèt li ye, menm si w wè l gen aplikasyon, li dwe gen yon domain name, ok? E domain name nan, se pa lòt bagay, se Facebook. So, si w pral fè sit la, si w rele, pa egzanp, Pedro, oubyen w rele Pierre, ou ka rele l pierre.com, ok? Oubyen si w pral fè yon shop, ou ka di shoppierre.com, bla, bla, bla. So, jan w vle a, jeneralman, kèlkeswa non w vini an, se li ki pral pou sit entènèt ou a. Tou senpleman, pa ka gen de sit entènèt ki gen menm non. Bagay sa pa ko egziste, ok? So, ou ka wè ke gen yon sit entènèt ki rele djedoacademy.org, gen yon lòt ki rele djedoacademy.com. Men, ou pa ka jwenn de sit entènèt ki rele djedoacademy.org. Bagay sa, li pa ka fèt. Se sa k fè, ou pral wè w te byen kalkile, ou vini avèk yon bèl ti non, epi yo di, en, en, non sa, li deja okipe. Gon lòt nèg ki te gentan vini avèk menm ide sa avè w la. Donk, ou dwe chèche yon lòt non, ok? So, se pa fòkè yo fòkè, se tou senpleman, li pa posib, ok? So, jeneralman, gen de tip de hosting ki pi komen, ok? Sa ka rive gen plizyè lòt tip, men se de sa yo ki pi komen, ke yo plis fè pale de yo. Gen premyèman, gen youn ki rele cloud hosting. Cloud hosting nan, diferans ke li gen jeneralman, se ke li pi rapid, li pi chè, se ke sit ou a, ou pa kòmsi, jeneralman ou pa just ale ou fè yon lojman nan yon konpayi ki vann kòmsi ebèjman yo, menm jan. Konpayi sa yo, yo rele yo jeneralman shared hosting, sa vle di ebèjman pataje, sa vle di ou ka pataje sit ou a, li pral pataje yon espas ansanm avèk plizyè lòt sit, ok. Se sa sa vle di ebèjman pataje. Deja, lè ke ou fè plan sa yo, yo konn ba w posiblite pou mete yon santèn de sit oubyen yo di w ou ka gen yon kantite ilimite de sit, ok. Men jeneralman lè ke w gen yon cloud hosting, yo ba ou yon espas ki espesyal pou ou. Jeneralman yo konn ba ou yon òdinatè ki nan nuaj la. Jeneralman se konsa yo konn itilize tèm nan pou yo di w you have a virtual computer, sa vle di yon òdinatè virtyèl. Donk se just tèminoloji ke yo itilize pou yo fè w konprann konsèp la. Men lè ke w gen yon cloud hosting, ou pa pataje espas la avèk yon pakèt lòt sit. Ki diferans ki genyen lè ke w gen yon shared hosting oubyen yon ebèjman pataje avèk lè w gen yon cloud hosting? Ebèjman pataje yo, jeneralman, pwoblèm nan se ke gen plizyè, ou pataje espas la. So, si yon sit li peze pi lou oubyen li gen plis trafik, li ka fè sit ou a li vin pi lan, ou konprann? Jeneralman, se sa ki konn pase. Se diferans sa ki genyen. Jeneralman, cloud hosting yo, lefèt ke yo pou kont yo, yo tou deja anlè deja, ok, paske cloud hosting yo, yo sou yon computer. Jeneralman, computer a, li pa deja sou entènèt la, li dwe upload, ou konprann? Li dwe upload enfòmasyon an sou entènèt la. So, jeneralman, si server sa ki kote ke ou gen konpayi ou la, li loje a, li pa osi rapid, lè ke yon moun li klike djedoacademy.com, pam, kounya la pou l just voye repons lan bay, jeneralman, li konn pran tan, ou konn wè pran 10 segond, 15 segond, sit la poko ka load, ok? E jan m di nou an, sa konn pi rèd toujou lè ke w gon shared hosting. Men lè w gon cloud hosting, bagay la deja nan nuaj la, li pa gen pou l upload li ankò, li te deja la. So, depi yo nik klike l, pam, lè w gade w wè l te gentan la, ok? So, gen plizyè konpayi ki vann plan sa yo, gen Amazon, gen Google, anfèt, e pa Amazon non, m kwè, èske Amazon? Non, e pa Amazon, gen Google ki vann sèvis sa yo, gen, ya, gen Amazon Cloud e ke ou ka itilize pou loje nan fòm de cloud hosting, gen Microsoft ofri sèvis sa yo tou, Google ofri yo. Jeneralman, tout gran konpayi sa yo, yo pa sèlman, gen anpil moun ki panse ke Amazon tou senpleman vann pwodui an liy, non. Amazon gen anpil lòt pwodui ankò e ke yo genyen, ok? E youn nan pa pwodui sa yo se cloud hosting, ok? Konpayi sa yo jeneralman, yo just ba ou yon aksè. E jeneralman, aksè sa yo, ou pa just peye yo kòmsi mansyèl. Sa m vle di se ke ou pa just gen yon frè fiks ke ou peye. Sa vle di ou just peye 20 dola pa mwa oubyen 100 dola pa ane, non. Yo fè w peye jeneralman an fonksyon de fason ke w itilize sèvis la. Pa egzanp, si mwa sa, e tankou kouran ak dlo, pou moun k ap viv nan peyi etranje yo, yo pa just di w ok, ou mèt just mete kouran lakay ou, w ap peye m tan kòb chak mwa, non. Selon kantite ke w konsome a, se konsa yo chaje w, ok? So, e konsa yo fonksyone. Gen lòt konpayi ankò ki vann tou lè de. Yo vann shared hosting, yo vann cloud hosting. Pa egzanp, youn ladan yo se Elementor, youn nan konpayi ke nou pral itilize pi devan pou nou kreye sit yo. So, yo menm tou yo gen cloud hosting. Men jeneralman, jan m di nou sa, cloud hosting nan li vrèman, vrèman chè e jeneralman li pa vrèman nesesè lè nou ap kreye yon sit pou nou mete l sou cloud hosting touswit, ok? Pou kesyon domèn yo, gen plizyè ekstansyon. Ekstansyon an se kisa l ye? Se sa ke nou di pwen com, pwen org, pwen net, elatriye, ok? So, sa pral depan de ki pwojè ke ou pral fè a. So, si se yon òganizasyon, li se pwen org, si se yon komès ke ou pral fè, li se pwen com. Men n ap pale sou bagay sa yo pi devan, dakò? Ya. Jiske la, èske w gen kesyon? Donk, pa ezite ekri nou, kèlkeswa kote w ap gad videyo sa, ou ta sipoze gen yon espas pou fè kòmantè, so pa ezite fè sa. Dakò? Byen. Kòman ou ka fè chwa hosting nan? Kisa w dwe fè, kisa w dwe konsidere lè ke w pral fè bagay sa? Nòmalman, nou te chèche yon seri de kesyon pou ou, ok, ki kapab itil ou lè ke w pral fè bagay sa. Renome konpayi a. Ki kantite sit ki sou konpayi sa? Jeneralman, y ap di w konsa ke gen 1 milyon sit, gen konbyen mil sit, ok. Konbyen moun k ap pale de sit sa a? Èske w ka chèche sit sa a sou entènèt la pou w wè ki kantite moun k ap pale sou sit la, kisa yo di sou li, ok? Se vrèman enpòtan, pa just ale ou mete sit entènèt ou a nan konpayi a. Gade kisa lòt moun yo ap di, ok? Jeneralman, w ap toujou jwenn enfòmasyon ki pa bon sou sit la, ok? W ap toujou jwenn yon moun ki pa kontan. Jeneralman, se pa konpayi a ki pa bon, men se moun nan ki pa ka sèvi, itilize sèvis la, ok? Men moun sa a, l ap toujou mete yon vye kòmantè. So, se pa ke ou pral swiv kòmantè moun nan, ou dwe gen bon jijman, ok? Youn nan bagay ke ou dwe aprann, se sa ke nou rele critical thinking nan. Critical thinking se yon ekspresyon anglèz ki vle di ke ou dwe panse yon fason ki kritik. M pa just wè Dieudonné fè yon bagay, mwen menm m dwe fè l tou, ok? M pa just wè tèl moun panse yon fason, mwen menm mwen dwe panse menm jan tou. Mwen menm m gen opinyon pa m tou, ok? Se youn nan kado nou genyen, se ke nou ka vini avèk pwòp opinyon pa nou. So, gade kisa moun yo ap di, gade kisa yo di ki vrè, kisa yo di ki moun nan just ap voye monte. So, m ka eseye mwen menm pou m wè yon eksperyans. Si gen 20 000 moun, oubyen gen 300 000 moun ki di ke bagay la li bon. Gen 400 000 oubyen gen yon 50 000 ki di li pasab, li plizoumwen. Gen sèlman yon 200, yon 300 ki di non, bagay sa pa bon menm. Ya, ap toujou gen yon maj ki pa kontan avèk sèvis la. Ou pap janm ka fè tout moun plezi, ok? Dayè menm ou menm ki pral fè pwojè w la, ou pral viktim. E pa tout moun ki kontan wè akademi an, e pa tout moun ki pral kontan wè pwojè ke ou pral fè a. So, moun sa yo ou pa ka okipe yo. So, fè atansyon a sa, ou al chèche renome, wi ou dwe fè sa, men pa fokis sou tout ti detay, ok? Pri, konpare pri yo, ok? Ki metòd de pèman? Èske mwen menm, kote m ap viv la, m ap ka peye konpayi sa avèk metòd de pèman ke yo genyen yo, ok? So, se vrèman enpòtan. E èske pri a pa twò egzajere? Èske pri a li pa twò ba? Jeneralman, pa just wè konpayi a li $1 pa mwa pou prese voye kò an ba l. Kisa sa vle di? Poukisa li $1 pa mwa? Petèt se paske l pa bon. Petèt se paske l pa ofri w yon seri de sèvis. Pa prese, pa prese chwazi sa ki pi ba pri a. Jeneralman, w ap pran nan konbèlann. E mwen menm pèsonèlman, m pran nan konbèlann. Ok? M pran nan konbèlann plizyè fwa deja, ou pran konpayi hosting nan, oubyen w achte tèl pwodui paske l te ba pri. Apre sa, w vin rann ou kont, li pa t bon ditou, ditou. Ok? So, sa pa fè anyen si w peye 3 dola, 4 dola le mwa, men ou jwenn yon sèvis ki vrèman bon. Ok? Fè atansyon a sa. Ok? Customer support. Lè ke mwen fin fè plan sa, èske m ap jwenn sipò, pa egzanp, si sit mwen an li tonbe, kilè, chak kilè moun sa yo la, èske yo la 24/7, sa vle di èske yo la 24 sou 24, 7 jou, 7 jou sou 7. Donk, se vrèman enpòtan. Konpayi hosting nan pa ka di w konsa li la du lundi au vendredi. Non. Si sit la li tonbe nan weekend lan, kisa m ap fè? Imajine w, m vann pwodui sou entènèt, moun chak jou y ap monte pou yo vin achte. Epi dikou, konpayi a li tonbe nan yon vandredi, m dwe tann jis lendi ankò pou nèg la vini, pou l vin. Resaman, pwoblèm nan poko rezoud. Moun nan pral poze w kesyon, kisa w santi, kisa w wè ki genyen sou sit lan, di nou, eksplike nou, voye screenshot pou nou. L ap pran yon jou oubyen 2 jou ankò pou yo fin rezoud pwoblèm nan. So, fè anpil atansyon a sa. Moun yo, yo dwe reponn ou alenstan menm, ok, sinon li pa bon. Storage. Gade ki kantite memwa, espas de memwa ke yo pral ba ou. E sa li valab keseswa pou sit la oubyen pou email ke yo pral ba ou a. Jeneralman, yo ba ou aksè avèk email, men yo di w, yo ba ou sèlman yon kantite megabyte oubyen yon kantite gigabyte. So, se vrèman enpòtan, ok? Yo ta dwe ba w minimòm 10 gigabyte pou sit entènèt la, ok? Jeneralman pou email yo, yo konn bay 1 jiga pou plan ke ou pa peye yo, e si w peye email la, yo konn ba w li ilimite. E menm pou sit entènèt la tou, yo konn ba w yon espas ki ilimite, paske yo konnen sit ou a li p ap janm peze plis ke 4 megabyte, anfèt, plis ke 4 gigabyte oubyen 5 gigabyte, paske yon sit ki peze plis ke 5 gigabyte, li deja nan tay Amazon, donk yon sit konsa, ou pral bezwen yon pi gran konpayi hosting, petèt ou pral mete l sou cloud hosting, jan nou te wè sa nan kòmansman. So, se sa k fè yo di w li ilimite. Yo konnen w p ap janm rive nan yon limit vrèman ki twò egzajere, ok? Uptime security and security, se vrèman enpòtan. Sit ou an gen konpayi e pou menm rezon an, paske jan m te eksplike nou sa, lè ke w gen yon shared hosting, e ke m sipoze ke majorite moun ki pral kòmanse la ak pwojè yo, se shared hosting y ap genyen. Bagay la li sou yon òdinatè, li sou yon gran òdinatè ke jeneralman yo rele yo sèvè. E bagay sa li poko sou entènèt la, ok? Imedyatman ke sèvè sa li pa online, sit ou a li pa online tou. Se osi senp ke sa, nèg pa. Bay ou a li pa nan nuaj la, menm jan avèk shared host, an fèt, menm jan avèk cloud hosting yo. So, ou dwe asire w ke bagay sa, kote ke ou pral loje sit ou a, li gen yon maksimòm de tan posib online. Pa egzanp, si l te ka 24 sou 24, 7 jou sou 7, li t ap ideyal. Men gen yon seri de konpayi, tanzantan yo ba w yon email pa, yo di w konsa, Chè kliyan, dezole, nou pral fè 2 zèdtan nou p ap an liy paske nou gen mantensyon, nou pral fè yon seri de reparasyon, blablabla. Manti, tou senpleman, yo di w yo pral fè mentnans pou yo fè w konprann ke se sa k fè yo pa an liy, men tou senpleman yo pa vle admèt ke yo pa gen kapasite pou yo sou entènèt la 24 sou 24, 7 jou sou 7. So, konpayi sa yo, jeneralman, yo fè sa prèske chak wikenn oubyen chak semèn. Donk, li vrèman pa bon pou ou paske sa ka rive nan wikenn, se lè sa w gen plis kliyan. Donk, 2 zèdtan se yon pakèt lajan, ou konprann? Imajine w 2 zèdtan ou te ka vann yon pakèt kòb. Ann di se nan moman sa a, nan 2 zèdtan yo atè a, tout moun te gen yon ti tan pou yo monte sou sit ou a, pou yo kotize, pou yo achte. So, fè anpil atansyon a sa. M fè literati ak pati sa paske imedyatman ke w mete sit ou a sou entènèt la, ou pral peye yon plan minimòm pou yon ane. Ok, so, si ke w pa renmen l, ou pral gen pou w migre, pou w retire l, pou w mete l yon lòt kote. La ou gen tout pwoblèm lè w mal kòmanse. Ok, so se vrèman, vrèman enpòtan. Monthly traffic. Ann di konsa ke w pral kreye yon pwojè e ki pral gen anviwon 20 000 vizit pa mwa oubyen 30 000 vizit pa mwa, e ou konn kisa w pral vann. Selon kalite pwodui a, l ka gen plis moun ki vizite l pafwa. Dayè yon sit tankou Amazon oubyen yon seri de lòt sit ki Chili, m pa vle site ankenn sit Chili paske yo ka pa koni pou nou menm kote n ap gade videyo sa. Sit sa yo gen dè milyon de vizitè, ok? So, sa ka rive pwodui ke w pral vann nan, ou gen 1 milyon vizitè pa mwa, li pa enposib paske gen anpil anpil moun k ap itilize entènèt la. So, e konpayi sa li menm, konbyen vizitè li sipòte? Paske ou pa ka just mete w nan konpayi a. Gen konpayi ki di w konsa, e pou plan w ap chwazi a, ou ka gen sèlman ant 24 a 30 000 vizitè pa mwa. Sa vle di kisa? Imedyatman ke w nan 40 000, sit ou a li vin vrèman lan. Pafwa moun yo pa ka menm aksede sit la. Se vrèman mal paske lè w gen 35 000, 40 000 vizitè, ou wè tout, ou wè sit la li ap load, l ap load, l ap load jiskaske li ba w yon erè, li di w non, sit sa a pran twòp tan pou l load. Donk, tout moun nève, tout moun di, ah non, m pral jwenn moun ki an konpetisyon avè w la, paske moun nan jeneralman li vann yon pwodui ki plizoumwen similè, ou konprann? Donk, fè anpil atansyon a sa, asire w ke yo ba ou yon trafik mansyèl ki plizoumwen rezonab. Apre sa, CMS compatibility, se èske li, pa egzanp, sit sa, e konpayi sa, li konpatib avèk WordPress oubyen whatever CMS m pral itilize a, èske m ka fè l ansanm avèk konpayi sa, ok? So, e verify and compare extra benefits, gen anpil nan bagay, gen anpil lòt bagay ankò ke petèt yo ka ofri w. Petèt lòt konpayi pa ofri w, ou konprann? Petèt yon konpayi ofri w tout bagay sa yo, men gen yon ekstra ke li pa ba ou, yon lòt li ba ou l. Pa egzanp, gen konpayi ki konn ba ou 500 dola pou fè piblisite sou Google, gen ki konn ba w lòt bagay ankò. So, sa yo se ekstra ke yo ye. Pa egzanp, gen yon konpayi kote mwen ye, li ba ou posiblite pou ou kreye logo, pou fè yon seri de bagay. Donk, se yon ekstra ke li ye, ok? So, ekstra sa yo, jeneralman, lòt konpayi yo, yo pa ofri yo, so ou ka prete atansyon a sa, ok? So, kèk tips ke ou kapab swiv, lè ke ou pral chwazi yon non, e pou yon sit entènèt. Jeneralman, ou ka itilize non w, oswa non yon moun ke ou renmen, l ka non madanm ou, non pitit ou. Pa egzanp, nan ka sa, mwen itilize kòmansman non m, ok, Diedo, Diedo Academy, ok. So, se youn nan fason ke ou ka fè l. Jan ou kapab remake sa, jeneralman, ou ka itilize domèn ou vle travay la, ok. Pa egzanp, yon akademi. M pral fè yon akademi detid. So, m pran yon pati nan non m, mwen plis li ansanm avèk e domèn kote m vle fè fè biznis lan ki se Academy. Epi la mwen vin gen yon non konplè ki se Djedo Academy. Ok, so, si w pral fè yon komès, pa egzanp, ou ka itilize shop, ok, ou ka itilize boutik, ou ka itilize market, ou ka itilize yon pakèt bagay ki gen rapò avèk domèn kote ke ou pral vann nan, ki ka fè imedyatman ke moun nan li vini, li wè ke sa ke non sit lan gentan fè l wè kisa li pral wè anndan sit la. Se vrèman enpòtan, ok? Si w pral vann machin, so, li gen rapò avèk machin. Si se kay ou pral vann, li gen rapò avèk imobilye. Kèlkeswa sa w pral fè a, fè an sòt ke ou itilize domèn nan, e, anfèt, lè m ap pale de domèn, m pa pale de non sit la, men m ap pale de depatman oubyen kategori kote ke w pral fè biznis ou a, ok? So, non yo, yo dwe fè yon, ou kapab fè non yo fè yon sèl, pa egzanp, e, jan ke m te fè l la, m deja fè egzèsis sa avè w, pa egzanp, marketing plis finans plis teknoloji, avèk 3 mo sa yo, nou vin fè l tounen Markenstek, ou wè? Premyèman, marketing, m pran mar lan, ok? M kite marketing nan, li pa enterese m. Apre sa, nan finance, mwen just pran dènye pati a ki se ens, m kite E F I a, ok, F I N nan, m just retire l, m just pran ens. So, deja ou ka wè ou gentan gen Markens, ok? Apre sa, teknoloji, tech. Kisa sa vle di? Se teknoloji ki gen rapò avèk marketing, avèk finans ke nou bay nan ajans sa, ok? So, ou dwe premyèman panse kisa ke m pral fè a, ok? Apre sa, gade kòman m ka jwe avèk bagay. Li vrèman difisil pou jwenn yon moun te gentan vini avèk yon non konsa. Kòman moun nan pral fè gen pran 3 mo epi pou l vini avèk menm rezilta avè w, se vrèman, vrèman pa fasil, ok? E sa k fè, si w ale sou entènèt la, ekri Markenstek, premye sa w ap wè k parèt, se ajans marketing nou. Ou p ap wè lòt bagay ankò, ok? Ya, se vrèman enpòtan. Apre sa, youn nan bagay, se ke non an li dwe fasil pou yon moun li sonje l, ok? Lè w di Markenstek, nenpòt moun ki parèt angle, non an sonnen byen nan tèt li, Markenstek. Oh, li sonnen byen, ok? Depi w te gentan konprann angle, w pale angle, Markenstek. Tech, depi w wè bagay la fini pa tech, ou wè teknoloji. So, pa gen anyen ki mistik. Djedo Academy. Ah, m konn sa akademi ye, m konnen, ah, ok. Se yon akademi ki pou Djedo, se yon bagay konsa. So, eseye fè l konsa, non an pa dwe long, li pa ka gen aksan, jeneralman. E aktyèlman la yo kòmanse aksepte pou mete aksan, pa egzanp, an espanyòl gen N ki gen ti aksan sou li a, yo kòmanse aksepte l, ok? Men, li pa ta sipoze gen aksan, paske lè yon moun li pral tape yon sit, li pa ta renmen ap pèdi tan l chèche N ki gen aksan sou li a. Menm si w wè nan fòmalite a, nou itilize aksan, pa egzanp, nan espanyòl, ou dwe mete yon pwen entèwogasyon ki envèse, alafen w mete yon lòt. Nan mond piblisite a, moun yo pa pèdi tan yo, yo fè tout rans sa yo lè ke yo ap chèche enfòmasyon sou entènèt la, ok? So, pa konplike lavi yo. Pa mete fòk yo, si yo pa mete aksan, yo p ap jwenn sit ou a, se ou menm k ap pèdi, e pa yo menm. Imedyatman ke ou pa jwenn li, yo pral sou yon lòt, ok? So, evite non ki gen aksan ladan, evite non ki long. E pa paske non an li fè w plezi, non. Panse avèk kliyan, se pa pou tèt ou w ap fè l, w ap fè l pou yon kliyan, w ap fè l pou yon itilizatè. So, itilizatè a se li menm ki dwe kontan, se pa ou menm, se pa ke m renmen non sa, se non pitit mwen, se non madanm mwen, non, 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 non. Se non ki pral fasil pou kliyan li sonje a, imedyatman ke li wè non sa yon kote, li asosye l a biznis ou an, ok? Se sa, se yon bagay ke kliyan li te deja konnen. Tout moun konn sa sa vle di yon akademi, tout moun abitye avèk akademi, tout moun konnen teknoloji. So, itilize yon bagay, yon endis ki fè ke moun nan li fasil pou l retni non an. Ok, so pa just vini avèk yon bagay. Jeneralman, youn nan bagay ke w kapab fè, ou kapab chèche biznis ki similè ak sa ke ou vle fè a, ou vle fè yon sit sou e-commerce, al sou Amazon mèt la. Chèche, klike toupatou sou Amazon, gade kòman bagay yo, yo aranje yo. Se youn nan meyè sit e-commerce ki egziste mèt la, nou pa ka nye sa. So, si m pral fè yon sit e-commerce, m dwe ale sou Amazon pou m gade tout sa yo fè ki byen, pou m rale ti kaye m, m pran nòt, m di, ah, ok, ou konn sa k pase? M dwe fè bagay sa. M dwe al sou Walmart, m dwe al sou Target, m dwe al sou tout sit sa yo pou m gade ki jan sit yo yo fèt nèg pa. Lè m fin gade tout bagay sa yo, ah, ok. M pral fè yon bagay ki pwòp a mwen menm. Se pa ke m pral kopye tout sa nèg la te fè. Non, non. Li vrèman pa pwodiktif e yo ka tradui w lajistis nèg pa. So, ou pa vini pou kopye nèg la, men ou vini pou chèche yon enspirasyon, ok? Youn nan bagay ankò ke ou dwe fè atansyon, se ke non ke ou pral chwazi a, li pa ta sipoze yon non ke, pa egzanp, ann di ke ou pral fè yon sit ki rele Pedro Shop. Ann di te gentan gen yon gwo konpayi ki rele Pedro Shop. Pa egzanp, si w al fè Delimart. Ok, se vre, Delimart ka pa gen yon sit entènèt, men Delimart, tout moun konnen Delimart toupatou an Ayiti, nèg pa. Si w ale nan Star 2000, w ap wè toupatou Star 2000 an Ayiti. Donk, ou pa pral fè yon sit e-commerce pou rele l Star 2000, pou rele l Delimart. W ap tonbe nan tchòbòl avèk konpayi sa yo, menm si yo potko gen yon sit entènèt. So, ou dwe fè anpil atansyon a sa. Si te gentan gen yon gwo konpayi ki egziste nan lokalite a, oubyen ki egziste kèlkeswa kote a, konpayi a te gentan, te gen dwa Etazini, li tradui w lajistis, nèg pa, paske yo gen yon, yo peye yon patant entènasyonal, ok? So, keseswa ou te Brezil, ou te Chili, ou te whatever kote w ye a, yo ka voye pran w, yo voye, ou wè, se gade w gade w wè tribinal voye rele w, yo di en en. Ou ap itilize yon dwa ki pa pou ou, so ou dwe sispann itilize bagay sa. So, evite sa, li vrèman annuiyan pou fin kreye yon sit entènèt, pou fè tout demach, moun kòmanse konnen sit ou a, epi pou wè ou oblije chanje non an. So, pa fè sa, ok? Ki lòt bagay ke nou gen la? Nou gen kèk tips sou fason ke ou ka Sou fason ke ou ka fè lè ke premyèman w ap chwazi konpayi a, ok. Nòmalman, sa n ap pale pou konpayi hosting nan, ok. Ya. Premye sa ke ou dwe pran an tèt, se ke ou dwe di ki pwojè ke m pral fè, ok. Sa yo, se tou senpleman, yo fè w prè, ou dwe ekri kèk ti nòt, ok, ki pwojè ke m pral fè. M pral fè yon pwojè, ann di ke m pral fè yon blòg, ok. Yon blòg, m panse blòg la, li ka gen 20 mil moun, 30 mil moun k ap vizite l. Chak tip de pwojè ke w chwazi, li pral gen yon kantite piblik ki diferan. Si m gen yon e-commerce, petèt li ka gen plis moun, m pral gen anpil foto pwodui, se sa sa vle di. Lè m gen yon e-commerce, tout pwodui yo, fò m upload yon pakèt foto, fò m fè yon pakèt bagay, donk li pral pran m plis espas, l ap pran m plis memwa. So, m bezwen yon konpayi ki pi rapid, ok? So, konbyen kòb mwen genyen pou m fè pwojè sa? Stakeholder, sa vle di, ki moun ki fè pati de pwojè sa? Èske moun sa yo ka ede m peye lajan ke m pral depanse yo? Èske yo ka ede m nan, kòman m ta di sa, nan devlopman ke m pral fè yo? Se vrèman enpòtan lè ke w pran stakeholders yo an konsiderasyon. E youn nan stakeholders yo tou, pafwa, se konn moun, se konn kliyan yo. Kliyan yo fè pati de stakeholders yo. Pa egzanp, si sit ou a li lan, kliyan li p ap tolere w nèg pa. So, y ap just kite w. So, tout bagay sa yo dwe konsidere yo, ok, kisa m gen an je nèg pa, ki pwoblèm m gen devan m. Kounye a la, ou dwe konsidere objektif ke w genyen yo tou. Èske objektif mwen se rive nan 2 milyon kliyan pa mwa? 2, ou sonje nou te pale de kesyon trafik? Ki lòt objektif mwen? Èske objektif mwen se vin youn nan meyè konpayi e-commerce an Ayiti? Èske objektif mwen se vann tan kantite kòb pa mwa? Pa egzanp, si m vin gen yon konpayi, mwen espere vann 1 milyon dola pa mwa, 2 milyon dola pa mwa, ou pa bezwen sezi. Konpayi e-commerce yo, yo fè dè milya de dola. So, si m di w yon milya, ou pa bezwen sezi pou sa, paske depatman e-commerce lan, se youn nan depatman ki pi likratif, se youn nan depatman ki fè plis kòb, ok? So, si w gen yon konpayi, kote ke w panse fè, gen anpil moun k ap vizite w, fè anpil lajan, konpayi sa w pral pran kesyon sekirite a avèk anpil enpòtans. So, èske ti konpayi sa kote m pral met sit mwen an, yo p ap nik pran l, yo hake l? So, ou pran tout bagay sa yo an konsiderasyon. Donk, si ke m pral fè yon bagay ki vrèman serye, m pa ka just pran l, mete l nan ti konpayi sa ki anba a, nenpòt ti efò ke nèg yo fè, sitou jounen jodi a, l pi fasil pou hake yon bagay, paske gen plis teknoloji. So, fè anpil atansyon a sa, selon objektif ou gen an tèt, gade ki konpayi ke w pral. La ankò, renome konpayi a, li vrèman enpòtan. Si yon konpayi ki la depi 2000, depi 1900 konbyen, li gen konbyen milyon ditilizatè, se sèten ke konpayi sa, m ka fè l konfyans. Ok, so se vrèman enpòtan. Apre sa, ou pral kòmanse gade yon seri de target. Premyèman, ou pral gade, ok, ki konpayi ke m sible. Ok, gen tèl konpayi, m panse m ka ba l yon try, m ka gen lòt konpayi sa, m ka itilize ba l yon try, m ka eseye ba l yon lòt try. Lè ke w fin gen tout konpayi sa yo, jeneralman ou ka gen jiska yon 4 konpayi, yon 5 konpayi, apre sa ou pral kòmanse gade, ok. Ki avantaj ke m ap jwenn si ke m pran konpayi sa? Ki enkonvenyan ki genyen avèk konpayi sa? Ou fè l pou tou le 4 ou tou le 5 konpayi yo. Lè ke w fin gen tout plan sa devan w, kisa ke w pral fè? Ou pral eseye gade kisa ki gen plis dezavantaj yo, kisa ki gen plis avantaj yo, ou pral di, ah, ok, sa m prefere, sa m prefere, paske se sa ki pase tès la, ok? Se konsa ke w fè lè ke w pral chwazi ki kote w pral loje sit entènèt ou a. Se pa ke w nik ale sou entènèt la, ou nik ekri konpayi hosting pa m, premye sa k parèt la, ou nik klike sou li, epi baton. En en, se pa konsa w fè l, ok? Kesyon sa yo ke w pral poze konsènan pwo avèk kon yo pral depann de ou. Si konpayi a se sèlman an anglè li disponib ou menm ou pa pale anglè, e lè w gen yon pwoblèm, kiyès k ap pale pou ou? Konpayi a li dwe disponib nan yon lang ke ou menm ou konprann si ke w gen yon pwoblèm. Hein? Donk, se vrèman enpòtan. Dakò? Jeneralman, e m toujou fè plis konfyans a konpayi ki nan gran peyi devlope yo, tankou Etazini, Kanada, Brezil, paske konpayi sa yo, yo konn gen, yo konn toujou an liy, ok? So, se vrèman enpòtan, men ti konpayi ki jeneralman nan ti peyi ki pli ba yo, yo konn prezante kèk ti fay, ok? Kèk sijesyon ke nou pote pou ou, m byen di, yo se sijesyon. Nou pa di w fòk ou chwazi yo. Deja, nou deja montre w jan pou fè egzèsis la. Ale, evalye yo pou tèt pa w, ok? So, se pa nou menm ki pral di w men ki konpayi ou dwe pran, ok? Lyen konpayi sa yo, n ap mete yo pou ou, e ou ka ale sou sit yo, ou ka evalye yo pou tèt pa w, ok? So, nou p ap di w fòk ou chwazi tèl konpayi, nou p ap fè sa. Youn nan konpayi sa yo se Bluehost, ok? Se youn nan meyè konpayi ki deyò a. E li gen anpil tan sou mache a, epi an men an kesyon de sekirite, an kesyon de sèvis, li plizoumwen ok. So, se youn nan konpayi ke nou gen nan lis nou. Yon lòt konpayi ke nou genyen se Hostinger. Hostinger li pa mal ankò, li gen anpil gran konpayi ki loje ladan l. E sèl enkonvenyan ki genyen nan Hostinger se ke li itilize yon hPanel. Deja, si se pou sa ki enkonvenyan, ou pa bezwen tèlman bay tèt ou pwoblèm paske anndan fòmasyon an, nou montre w, nou fè fòmasyon sou hPanel la, kòman pou w itilize l. So, pa vrèman gen gran diferans si se te pou hPanel la, ok? Se youn nan konpayi ki gen gran renome ki pi ba pri sou entènèt la, ok? E an kesyon de sipò, yo reponn a tan, yo fè yon seri de bagay. Mwen itilize konpayi sa. E donk, yo pa mal an kesyon de sipò, an kesyon de bagay, men yo gen ti enkonvenyan yo. Youn nan enkonvenyan, se ke Hostinger ba w aksè pou kreye jiska 100 sit entènèt. Men chak sit entènèt, li gen yon espas ki dedye dirèkteman pou li. So, kou espas la li epwize, yo pral mande w pou upgrade, pou fè yon seri de bagay ki pa yon tèlman yon bon eksperyans, ok? So, li te sipoze gen yon espas ki plizoumwen ilimite. Se sèlman enkonvenyan ke mwen rankontre lakay Hostinger, ok? Apre sa, nou gen yon lòt konpayi ki se HostGator, ok? Yo vrèman, si w kapab remake, tou le 3 konpayi sa yo, yo vrèman sanble. So, fè atansyon, gen Bluehost, ok? Menm host la. Pa bliye host, vle, nou te pale de tèm sa, ok? Se sa k fè w wè l parèt nan prèske tout, ok? Hostinger, w ap wè deja l soti nan hosting. Epi la ankò, w ap wè HostGator. So, pa just wè host la epi w chwazi. So, byen swiv non an. HostGator se youn nan meyè konpayi ki gen deyò a tou. Ok, li gen ti kritik li, men an gwo, li gen yon trè bon ponktyasyon. Anfèt, li gen yon trè bon rating. Ok, m pa vle mete m nan franse a pou m di rans. So, li gen yon trè bon rating. Ok, so, nou ka ba l yon try. Ok, nou ka eseye l. Li gen anpil sit ki loje ladan, li plizoumwen ok, ok. E nòmalman gen anpil gran konpayi tankou Forbes ki ba li ponktyasyon jiska, anfèt, e ki ba li yon rating jiska, Jiska 4.4, so 4.4 se pa mal, dakò? Sitou lè nou ap pale de yon konpayi tankou Forbes. Apre sa nou gen DreamHost. DreamHost, w ap remake ankò, menm tèm host lan parèt. DreamHost se yon ti konpayi ki pa gen lontan depi li sou mache a, men e li vrèman enteresan, li ofri yon seri de avantaj ki vrèman fè ke yon nèg ou te ka anvi ba li yon try, ok? So, se 5 konpayi sa yo ke m t ap prefere nou, mwen menm pèsonèlman, ok? M panse kèlkeswa sa nou chwazi ladan yo a, nou pa ta sipoze gen majè pwoblèm ke sa, ok? E deja, pa bliye, se just sijesyon. GoDaddy, e mwen menm pèsonèlman, m itilize GoDaddy sèlman pou lojman e non domèn mwen an, se youn nan meyè konpayi deyò a, e pou kesyon lojman domèn name yo. Mwen itilize 2 konpayi diferan, youn kote domèn nan ye a, epi youn kote hosting nan li ye a. E domèn mwen an, li loje nan GoDaddy, ok? So, jan m di nou an, se youn nan meyè konpayi. Men GoDaddy tou, yo ofri e yon sèvis pou hosting tou. E sèvis GoDaddy ofri a, li enteresan tou, li bon. E sitou pou moun ki fèk ap kòmanse yo, e GoDaddy se konpayi ki pafè a, men tou senpleman, pri a, li ka yon ti kras elve nan GoDaddy pou kesyon hosting nan. Se youn nan rezon ki fè m pa itilize l mwen menm pou kesyon hosting. Yo gen yon pri ki twò elve e ke mwen menm pèsonèlman mwen twouve. Dakò? Donk, mwen espere ke ou te renmen videyo sa. Se te un peu long, nou te wè anpil, anpil enfòmasyon. So, mèsi paske ou te rive jiske la e m espere ke enfòmasyon sa yo, yo ap itil ou. Pa bliye videyo sa fè pati yon fòmasyon avanse sou WordPress e fòmasyon sa li menm pou kont pa l, li fè pati yon fòmasyon sou marketing digital kote ke n ap montre w kòman pou ka itilize zouti ki disponib sou entènèt yo pou fè lajan, ok. Pa bliye se Dieudonné Vernet ki te prezante videyo sa pou ou e n ap wè nan yon lòt okazyon. Babay.